Mwen salye tout moun ki sou chanèl sa e map di nou byenveni ou sou chanèl An Nou Konekte Ansanm TV a. Videyo nou pou jodi a ap kòmanse aprè 5 segond, tou pwofite abòne e gade videyo a jiska lafen pou nou pa pèdi tout sa ki enpòtan nou pral di yo. Sa se istwa yon dam avèk yon mari. Men, yo te gen anpil tan depi yo pa ansanm, men anvan ke yo te kite, mesye a li menm li te gentan ansent dam nan. Se poutèt sa dam nan rele l, paske li gen anpil tan li pa rekonèt pitit li, dam nan rele l li di ke pou l vin wè pitit la. Pale, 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 mesye a di, an mwen pa t konnen si se pou sa w te rele m la a non, paske mwen menm, mwen gen yon lòt nouvo fanmi kounya. Anben, pandan ke y ap pale a, pitit gason an li menm ki soti, li salye papa a, men li pa konnen si se papa l, li salye manman l, epi li vire l ale. Kounya, papa a li menm li tou di, an oke, e misye k pitit mwen an? Pandan l ap pale avè l la, li di ke, anben oke, e mwen rekonèt misye, men w pa bezwen di l anyen si se mwen ki papa l, m ap tou ale. Misye vire l ale. Ebyen, kisa ki vin pase? Te gen yon maryaj ki te gen pou fèt. Maryaj ki te gen pou fèt la, se te nouvèl fanmi, fanmi mesye a ki te kite lòt dam nan, ki te gen yon pitit fi ki te gen pou l marye avèk pitit lòt dam ke l te kite a, ke li se papa a. Ebyen, lè misye, tout moun reyini, misye pa t janm konn anyen de maryaj. Kounye a, se lè misye antre, tout moun chita epi pitit fi a di, Papa, men m ap prezante w mennaj mwen an, avè l m pral marye, li menm k ap fiti mari m. Papa a sezi, papa a te al lakay li deja, li te wè misye, epi li konnen e pitit li, men pitit gason an li menm li pa konn anyen. Li di misye ann soti deyò a pou n al pale. Ebyen, pandan ke yo soti deyò a y ap pale, misye di, wè pitit sa w wè a, ebyen, se sè w li ye, se mwen menm ki papa w. Relasyon sa a li p ap ka mache, w ap oblije bay vag, ou p ap marye avè l ankò. Ebyen mwen m te renmen a manman w sa fè anpil tan, ebyen kounye a nou menm nou pa ansanm ankò, mwen pa a manman w, ou sipoze bay vag ak relasyon sa. Pitit gason an sezi, misye kòmanse santi ke l pa byen. Epi, papa a di, ou konn sa w ap fè? Li trè senp, w ap antre anndan an, ou prale, w ap kraze tout bagay, ou p ap fè maryaj la ankò. Pitit gason an li menm, e li antre vre, papa menm rete deyò l ap tann yo. Lè pitit gason an antre anndan an, kisa l fè? Li di, manman, manman, ann ale, ann soti. Bagay sa a, nou p ap fè l ankò. M sezi, m fè yon sezisman jodi a. Pitit fi a li menm sezi, li di, kisa k genyen cheri, epa w p ap soti? Kounye a, papa a kenbe pitit fi a. Pandan l kenbe pitit fi a, se lè a papa a ap di pitit fi a konsa, sa se te frè l. Pitit fi a li menm ki tande koze a, li sezi, li di, non, se pa vre, sa se manti, paske e ou pa t janm di m si m te gen lòt frè. Papa a di, wi, se te yon erè, e sa se frè w li ye. Kounye a, pitit fi a kòmanse pa santi l byen, li di, mwen, m renmen ti gason an, e pa frè m li ye. Li kòmanse kriye, papa a di, m pa ka fè anyen, maryaj la pa dwe fèt. Anben, pitit gason an, li menm l ale, pitit fi a, li menm pa santi l byen, li kòmanse ap kriye. Kriye, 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 e li pa santi l byen paske nan sitiyasyon l ye a, yon nèg ke l renmen, pou yo vin di l ke se frè l li ye, li santi ke kè l ap rache paske yo te gentan fè lanmou, kounye a fè yon pakèt bagay, kounye a manman an menm ki vin antre, li vin konsole pitit fi a. Pandan l ap konsole l, li di, sa k pase pitit mwen, pale avè m. Pitit la di l konsa, pitit fi a di, ou konnen ki sa k pase manman? Papa m di ke mesye a k te vini an, ki t ap fiti mari m nan, se frè m li ye. M sezi bagay sa a, m pa ka kwè si se frè m li ye vre. Manman an di konsa, oubyen ou pa bezwen enkyete w. Maryaj la ap fèt kanmenm paske gen yon bagay ou pa t konnen. Nèg sa a ke m avè a, ou panse se papa w li ye, enben l pa papa w. Li di konsa, anben, se te, se yon lòt nèg ki papa w. Ebyen, se menm moman an, Nèg la sezi, li di, kisa w di la a? Sa w di a pa ka vre. Anben, fanm nan di konsa, se paske ou te sere m sekrè, anben mwen sere w sekrè. Anben, se konsa lavi a ye, pa janm fè sekrè nan relasyon. Toujou di laverite, toujou di bagay yo jan l ye a. Se konsa fi a li menm, pitit fi a, jan l ye, manman an di maryaj la ap fèt, pa gen anyen k ka enpeche maryaj la fèt. Li di papa a si l pa dakò pou l vire do l ale. Ebyen maryaj la ap fèt kanmenm. Se konsa lavi a ye. M ap di nou abòne chanèl la. Pa bliye abòne, pataje si nou renmen videyo a. E konsa, m ap pote nouvo videyo pou nou konsa ankò, ki ap toujou pi bèl videyo. Mèsi paske nou ap abòne. E toujou abòne, envite zanmi nou paske gen plizyè bagay k ap vini ki ap pi bèl toujou. Bye bye, mwen renmen nou tout.